Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen. Jodi a m resi vin ak videyo n ap mande mwen pou m fè anpil anpil. Se kòman m fè yon bon ti sòs san vyann, san anyen. Si w pa manje vyann, si w pa manje anyen, ou ka fè sòs la epi l ap bon. La m te met chodyè a cho, lè m fin mete cho epi m te mete pat tomat la. Sa fè m ajoute dlo a e paske chodyè a te vin twò cho, m te met pat tomat la epi li t ap vole sou mwen. So, lè m fin ajoute li, pat tomat la, ou konnen nan frizè soti, kounye a e kraze m ap kraze li pou l ka vin fen fen nan lwil la, epi m ap kite li fon fri. Ou ajoute lwil la m te met nan chodyè a, ou ajoute kantite lwil ou vle, se lwil doliv la mwen te mete anvan m te met pat tomat la. La se epis la, sa fè l sanble konsa e nan frizè l soti. La m ap mete epis la nan chodyè a, lè fini, n ap wè m ap kraze epis la, menm jan m di e nan frizè l soti, lè l fin kraze, epi n ap wè jan li soti byen bèl. M te kite l pou yon minit until epis la te kraze. Lè l fini, epi m ajoute yon ti dlo tou piti, m jis ka mwase yo ansanm, epi m ap kite l bouyi pou yon minit. Sonje dife mwen, fou mwen, recho mwen, se nan medium li ye. M pa met anpil dife. Lè fini, lè tout sòs la, nou wè vini, ti dlo a, apre minit lan, wè jan l vini byen bèl. Sa se tomat la m ap ajoute ladan. Kòm nou konnen, si nou gade videyo, n ap konnen mwen ajoute tomat anpil. Tomat sa, si w pa vle mete pat tomat la, ou ka ajoute tomat la, ou ka fè sòs la tomat la san pat tomat la. Jan m fè nan kòmansman sèlman, ou p ap met pat tomat la, ou rache tomat la, ou mete l, ou kite l byen fri, lè fin byen fri, ou ajoute epis, yon ti dlo, ou kite l fè yon bouyi pou yon minit, lè fini, ou kontinye avèk tout engredyan n ap wè m mete nan sòs la. La m te kite l fè yon ti bouyi pou tomat la te fin fon kraze, yon minit ankò. La se seleri, yon ti zonyon, yon ti piman wouj, yon vè, mwen ajoute nan sòs tomat la. Kounye a lè m fini, m ap fon kite yo bouyi, lè fini n ap wè. Dlo mwen itilize pou sòs la, m toujou renmen itilize dlo, yon ti dlo ki tyèd nan senk lan. Sa se pwav, tankou tout ti poud ou ta renmen mete, tout sa ou ta renmen mete magi, tout sa ou ta renmen mete nan sòs la, ou mèt ajoute l la. Mwen renmen itilize adobo. E nan lòt videyo nou wè m te fè a, m te di adalbo, m kwè, m pa t byen di li, se adobo, se sa m te vle di pou salad driz la m te fè a. La ou met yon ti kal sèl, ou pa bezwen met anpil sèl, yon ti bagay tou piti. Lè fini, menm jan m di, tout sa w ta renmen met nan sòs la, ajoute l la. Sa e ti poud nou wè mwen renmen itilize a, si w vle ou mete l tou. M p ap met tout non, yon ti bagay tou piti. Kòm nou konnen epis mwen gen tout bagay, m jis ap mete l pou nou wè. M pa vle di nou ajoute tout sezon, epi n al ajoute nenpòt bagay. So, e sa fè m toujou renmen non sèlman di l epi m montre nou ke m fè l tou. La m pije yon ti sitwon ladan tou piti. Si w renmen asid, si w renmen pran ti gou asid nan sòs ou, ou mèt mete l. Si w pa vle, ou pa bezwen mete l. Tout sa m itilize pou sòs sa, si w gen yon engredyan ou alèji avè l, ou pa renmen l, ou pa oblije mete l. Ou pa renmen l, pa mete l, ou konprann? La se yon ti bè mwen mete. Mwen mete bè, m te mete yon ti ten, kòm nou wè nan chodyè a, m te mete yon ti ten, yon piman. Si w vle, ou ka pike jiwòf ladan. Epis mwen tou gen jiwòf, so m pa t fè sa. Lè fini, m mete yon ti bè nan ti sòs la. M poko mete dlo non. Yon ti bagay tou piti. N a eskize m paske chodyè a se yon chodyè tou piti e plas la m mete la li gwo. Se sa fè tout lafimen sa ap monte. Pa lafimen non. Ou konnen. Nou konprann sa m di la. Jis swiv. La m pral ajoute dlo a, menm jan m di nou, yon ti dlo tyèd mwen ajoute. Nou wè sòs la? Sòs la bèl. Ou ajoute kantite dlo w fè. Mwen menm se yon ti dlo tou piti m t ap fè paske m te gentan gen bagay m ta pral manje avè l. M te gen yon diri a djondjon m te genyen, m ta pral manje avè l san vyann. Jis sa nou pa t manje vyann. M te manje diri avè sòs la konsa. Si w gen bannann, nenpòt sa w vle, ou manje ak sòs la. Sa se kòman mwen fè sòs mwen. Si m pa vle manje vyann, si m pa gen anyen, si w gen vyann lan tou, ou bezwen yon lòt ti sòs, ou fè li. Trè senp, pa gen anyen difisil. Sonje m toujou di nou gade l byen byen pou nou ka wè jan m fè l. Si m ta bliye di yon bagay pandan m ap fè voice recorder a, epi nou menm nou wè tout sa m fè a, gade jan l bèl. La m te ajoute zonyon, kòm m di w, m toujou fèmen dife m. Lè sòs mwen fin bon, depi nou wè m ajoute zonyon, sòs la fini. So, nou wè jan l bèl, byen bèl. Epi lè w fèmen dife a, menm jan m di nou fou m, menm si m fèmen l, l ap toujou montre w ke chodyè a ap bouyi, but fou a fèmen. Nou wè jan sòs la ye, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Ou konnen lè w fin etenn dife a, l ap vin prè, so. A di, oh, sòs la dlo, li pa dlo. Gade yon bèl sòs konsa epi dlo. Tanpri, kontinye abone a chanèl la, kontinye di yon matant ou, yon tonton, pataje chanèl la pou nou ka grandi, paske mwen nimewo yo se moute l ap moute. E sonje m gon yon tiraj pou m fè, yon giveaway pou m fè, lè mwen rive avèk 1000 abone. So, gade tout videyo mwen, paske lè m ap poze kesyon yo, fò nou konn tout kesyon yo, paske nan chanèl la m ap pran tout kesyon, tout bagay. Si nou gade tout videyo m yo, m ap konnen lè tiraj la vini, ha. So, pa bliye kòmante, pataje menm jan m di, e Bondye beni nou, pase yon bòn semèn. Kòm nou prèske fini, jodi a gentan jedi. So, m konnen Bondye gentan fè nou gon bon tan deja, yon bon semèn deja. So, bye bye, kontinye pataje pou nou. Se te mwen menm, Gigi. Bondye beni nou tout ankò.